Bonjou, bonswa tout fanatik Show Steady Boy. La nou avèk Mackenson Rosier, Tigash, ki te pote koulè ekip Frazon City an pou yon katriyèm fwa nan Entèzòn. Jodi an Gash, ou se jwè ki make inik bi viktwa ekip Frazon City an. Kisa sa di pou ou? Bon, m ap salye tout fanatik Frazon yo, fanatik Steady Boy yo. Bon, sa fè m kontan anpil paske objektif la se te pou nou genyen. Bondye fè nou jwe vre nou genyen, e m dezyèm ap make m fè gòl la vre nou genyen, m kontan anpil. Vwala, e Gash, nou deja, m panse nou deja nan kar de final, n ap panse avèk advèsè an, match demen an se pral Kriminal Basen Ble, nou gen posiblite pou nou jwenn youn nan yo. Kòman motivasyon an pral ye pou ou afwonte ekip sa yo, youn nan yo? Bon, m panse foutbòl se foutbòl, m pa di m pral genyen, m pa di m pral pèdi tou. Se preparasyon epi motivasyon epi detèminasyon, m panse nou prè pou nenpòt advèsè. Paske se foutbòl li ye, nou gen ekip pou nou jwe a nenpòt ekip, m panse nou pral prepare pou nou ret tann kar de final la. Vwala Gash, ou son abitye nan vin jwe nan Pòdepè, ou fè chanpyona premye divizyon an deja, e aktyèlman ou se jwè Racing FC de Gonaïves. Ann di ke ane pase ou te jwe pou FAT 0, ane a ou jwe pou ekip Frazon City an ki se yon ekip ki fenk fonde, m raple m se 18 me ekip lan fonde. Ki motivasyon w avèk ekip lan? Kisa objektif lan ye? Èske se chanpyon entèzòn oubyen? Bon, objektif la se chanpyon. Se chanpyon epi toujou bay bèl pèfòmans paske nou abitye deja. M panse nou pral travay an gwoup pou nou wè si nou te ka chanpyon paske tout rèv ekip la se pou nou chanpyon. Vwala Gash, m panse nou pap twò kenbe w, ou sot jwe, e anbyans lan anpil la, fanatik yo deyò a, dirijan, tout moun kontan, ki mesaj ou ka kite pou yo? M ap di tout dirijan, tout fanatik yo rete kwè nan ekip la e m panse n ap avanse vè lavan. Mèsi. Mèsi Gash. Dakò. Vwala, nou te ansanm avèk Gash, medam mesye, ki se inik bitè nan match uityèm de final kontre ekip FC Pole an. Fòk nou di w se te gran, gran sipò Gary Quality Service, MVP Wireless, Mavilo Bank ki te pèmèt nou rantre lakay ou. Kontinye sipòte show Steady Boy lan, pa bliye se Wòl G King k ap ban nou imaj.